anpil, e ou konnen se 3 gwoup, sa vle di se 3 kan k voye yo, chak kan voye chèf yo avèk sòlda yo. Sa vle di ou vin wè yo anpil. E nan moman n ap pale la, pou kantite k mouri ladan, si yo pa t anpil, fò l ta prèske fini. Fò l ta prèske fini, wi. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye, Majistra. Wi, fò l ta prèske fini paske gen plis ke 70 ki mouri. Gen plis ke 70 ladan yo k mouri. 70 sa yo k mouri an, èske nou wè kadav yo, n ap gad kadav yo, oubyen lè ladan yo mouri, yo menm yo rekipere kadav la? Paske ki metòd nou itilize pou denonbre yo? Gen anpil ladan yo e ki yo rekipere ladan yo, yo rekipere kadav, enpe kadav ladan yo. Men nan dènyè semèn sa la, nan frap lapolis ap bay la, yo pa kapab rekipere kadav yo. Gen anpil nan kadav yo, se brile yo brile yo, atèl pwen nou te oblije, tèlman te gen kadav, nou te oblije fè yon fòs komin pou n te ka mete, ramase yo, mete apre kote lapolis fin pase pou mete yo, paske jan lapolis ap mennen operasyon, yo pa gen tan pou ramase kadav yo. Men yo menm, yo pa janm vle kite kadav atè. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke genyen de seksyon kominal nan Gresye, gen de gwo mobilizasyon ki fèt, moun mobilize, e ta menm genyen de bilan de plizyè nan nèg sa yo ki t ap eseye kouri ki viktim. Èske w konfime enfòmasyon sa, majistra? Wi, se konfime. Genyen seksyon Peti Boukan ki aprè centre ville Gresye, moun yo mobilize, yo di yo p ap kite kay yo, e gen anpil ladan yo ki pran bal nan kouri epi pèp la ba yo bwa kale. Kwè yè, gen nan abitan yo ki te rele m, gen yon entèvansyon lapolis t ap fè lè mesye yo t ap tante pran yon lekòl epi yo te tante, yo boule kay yon polisye ki tou prè a. Epi nan entèvansyon an, gen 2 ladan yo ki pran bal, yo tou mouri sou do kay la. Epi aprè, nan chèche moun yo, lè yo tande chen ap fè bri, lè y al chèche, yo jwenn gen 2 lòt ankò ki pran bal, ki te woule nan ravin, ki mouri, plis te gen 2 nan lakou lekòl la ki mouri, sa fè an ototal 6 ki mouri nan yon zòn ki rele nan 12. Tout zòn sa yo se sou seksyon Peti Boukan. Men moun Peti Boukan deside swa yo mouri oubyen yo jwenn viktwa paske gang p ap travèse sou yo. Sa se twazyèm seksyon kominal Gresye, Peti Boukan. Lè yo tonbe konsa, èske yo tonbe ak zam nan men yo oubyen se de antèn ke yo te ye? Non e pa antèn, yo tonbe ak zam nan men yo, genyen lapolis rekipere zam yo, genyen tou ki tonbe nan goumen an, lapolis pat kapab rive, paske lapolis nan lè sa yo, lapolis yo pat vrèman anpil, se te swat sèlman ki te la, men depi lè ITAG vin la, ITAG ak swat vin ap frape ansanm, ebyen genyen ki tonbe, lapolis yo pa ka ni rekipere zam yo, ni rekipere mò yo. Men sa yo di w yo vin chache menm? Sa yo vin fè la a? Piske se pa zòn yo, gen yon tandans timoun zòn, m pa kwè. Oubyen pito m poze w kesyon, èske selon enfòmasyon ke w genyen, se de moun nan zòn nan ki prepare teren an pou yo, pou yo vini, oubyen se debake annik debake? Non, se pa moun nan zòn nan ki prepare teren pou yo. Men kòman nèg yo vin fè l, Guerrier? Se kouwè nan Viv Ansanm nan, Ti Lapli gentan Maryani. Pandan Ti Lapli Maryani, Ti Lapli ap fè resèt pa atravè boutba Maryani. Epi Bougòy di li menm fò l gen resèt pa l, li voye ekip pa l. E Kilibray di fò l gen resèt pa l, li voye. W ap tande nan lè bò komisarya a, w ap tande Ti Bebe te di, men Taliban la. Taliban se li menm ki responsab pou Kilibray. Sa vle di chak moun voye sòlda pa yo pou vin fè resèt pou yo. Sa vle di chak gwoup gang yo voye yon lòt sòlda ki fè an gwo yon anèks sou Gresye. Se pa moun Gresye yo ye, se teritwa y ap pran. Teritwa y ap pran. Kounye a, kouman popilasyon an bò kote pa l ap mobilize? Kouman popilasyon an konprann sa k ap fèt lan? E ou sot remèsye lapolis, ou remèsye Leta, men dispozisyon pa moun nan zòn nan, piske nou konnen gen anpil, anpil moun ki kite Gresye, gen anpil kay ki pèdi, gen anpil nèg, gen anpil espas ke nèg yo anvayi. Kouman popilasyon an jodi a ankò, anndan oubyen andeyò de komin Gresye, kouman y ap viv sitiyasyon sa a? Radio Mega. Bon, gen anpil moun ki kite Gresye, se vre, men pa bliye Gresye se 3 seksyon kominal. Radio Mega. Gen moun, lè w di 3 seksyon, l ka panse l piti. Gresye pa piti, Gresye gran anpil, paske Gresye limite avèk Kafou depi bò dlo Maryani, epi l vin limite avèk Leyogàn jis anba aprè Peti Boukan. Gresye se 3, kounye a se moun ki sòti nan Mòn a Bato ki gen Maryani Mèje, epi Mòn a Chandèl ki genyen santrevil rive vè zòn Kat Jandam. Se moun sa yo ki kite zòn nan. Men moun seksyon Peti Boukan yo menm, yo di yo p ap kite zòn yo. Atèl pwen yo monte baryè nan tout wout yo. Apati de 8 è, on moun pa ka travèse baryè a, si w se moun zòn nan. Menm lè w se moun zòn nan, depi 8 è pou andeyò, chèche yon kote w dòmi, paske pa pran chans rantre. Moun yo fèmen baryè yo e yo menm yo rete ap siveye baryè yo. Se sa k fè, depi yon moun travèse, nenpòt ladan yo ki pran bal, ki travèse vin sou Peti Boukan, w ap mouri. Ou wè dènyè, e se te vandredi, gen youn ki pran bal, malgre li pran bal, li gentan, li mare pye avèk yon mouchwa kote li kanpe san an k ap tonbe a. Li eseye travèse, ebyen, lè popilasyon ap swiv li, malgre l gentan kouri, yo rive pran li. Bon, kòm ou konn zòn nan byen, m ap di w jis kote yo pran l, yo pran l bò dwàn nan. Li gentan pran yon machin, epi lè yo jwenn enfòmasyon an, yo pran moto, ebyen popilasyon an vini devan bò dwàn nan, gen yon baz BSAP bò dwàn nan, epi yo kwaze devan machin nan, yo fè chofè a kanpe, yo fè misye desann, e lè l desann, lè yo gade, yo jwenn li gen 2 mouchwa ki mare kote l pran katouch la pou san an pa tonbe twòp. Epi kounye a, mesye, popilasyon an desann misye, yo ba l bwa kale. Èske sa vle di tout zòn Brach e tout zòn, ann di, rive bò gar?